Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolandi Joseph Adolphe epi apremidi a, m pa vini avèk bon nouvèl. Administrasyon Trump la pa janm banm yon chans pou m vini avèk bon nouvèl. Nou wè jodi a ke yo tèmine TPS pou Ayiti. Ou ka jwenn nouvèl la, la li sou ekran an, oswa ou ka al nan USCIS sou Google, sou website li pou ke ou jwenn nouvèl la. Li di konsa ke DHS, yo ankouraje Ayisyen pou Ayisyen chache yon jan legal pou ke yo rete Ozetazini si ke yo vle rete Ozetazini. Vin nou li lèt sa ansanm. Jan m di w la, li sòti jen 27, 2025, jodi a. Li di ke Secretary Kristi Noem jodi a li anonse tèminasyon de TPS pou Ayiti. Li di TPS pou Ayiti espire out 3, 2025, men tèminasyon an la vini efektiv madi, septanm 2, 2025. E nou li dezyèm paragraf la, li di anviwon de 60 jou avan TPS espire, fò sekretè a fè konsiltasyon avèk gouvènman, depatman, agency gouvènman yo require, sa vle di fòk ke sekretè a review, gade kondisyon de peyi a, kondisyon de Ayiti, pou yo wè èske kondisyon sipòte yon desizyon pou yo kontinye avèk TPS oswa pou yo pa kontinye avèk TPS. Vin nou gade nan paragraf 3, li di ke desizyon sa restore entegrè de sistèm imigrasyon epi li fè si ke TPS se yon status ki temporary. Epi li kontinye pou di moun ki pale pou DHS di ke sitiyasyon nan Ayiti a li pi bon kounye a, li fè yon pil improvement, epi sitiyasyon Ayiti a li safe pou Ayisyen, sitwayen ayisyen retounen lakay yo. Li kontinye pou di ke yo ankouraje tout moun pou yo pran avantaj ke resource, tout avantaj ke depatman genyen pou ke nou ka retounen Ayiti. Pou egzanp, nou ka pran avantaj de CBP Home App la, epi li di moun Ayiti nasyonal yo ka, si yo vle, eseye chache yon jan legal pou ke yo rete andedan Ozetazini si ke yo elijib. Epi nou wè dènye paragraf la, li sèlman kontinye pou di ke Secretary Noem, li fè detèminasyon ke kondisyon Ayiti pa kalifye pou TPS ankò. Yo baze desizyon sa avèk review ke yo fè de Ayiti, sa vle di etidye ke yo fè de Ayiti e konsiltasyon ke yo genyen avèk depatman de State isit Ozetazini. Epi apre tout pale, yo wè ke yo fè detèminasyon ke kondisyon Ayiti reyèlman, reyèlman improve, li improve epi li safe, sa vle di pa gen pil pwoblèm Ayiti. Ok, pèp mwen, se sa ke nouvèl la di, m te vle fè nou konnen sa touswit. Nou wè ke se pa verite, kondisyon Ayiti se pa yon kondisyon ki safe kounye a. Epi nan yon bouch yo di Ayiti safe, nan yon lòt bouch yo di ke genyen gwoup de terès Ayiti. So, èske li safe ou èske gen terès gwoup Ayiti, right? Men sa ki pli enpòtan, sa vle di pou ou menm, si ke ankò yon fwa ou sèlman isit avèk TPS, si ke ou potko file pou azil, jwenn avèk yon avoka, silvouplè, yon biwo de avoka, pou ke yo di w èske ou kalifye pou azil, pou ke yo menm yo ale nan pwosès azil la avèk ou menm. Si ke ou avèk yon sitwayen epi nou renmen, nou vrèman renmen, marye. Nou pa bezwen tann, marye si ke nou vrèman renmen, nou gen yon bon maryaj ki pa yon fo maryaj. Ok, si gen nouvo nouvèl, paske ka pou genyen nouvo nouvèl, dènye fwa m te pale de TPS, m te esplike w si ke yo pa t pran desizyon sa 60 jou avan dat ekspirasyon an, then TPS automatically ap kontinye jiska fevriye 3, 2026. Nou wè ke yo pa t pran desizyon sa alè. So, poutèt sa, desizyon sa ke yo pran jodi a ka ale devan court. Si ke l ale devan court, m ap fè nou konnen sa k ap pase avèk li. Men pou le moman, kòm pako gen anyen ale devan court, dènye dat TPS pou Ayiti se septanm 2, 2025. Vin nou pran kouraj epi vin nou kontinye priye paske se yon gran Bondye ke n ap sèvi. Epi gen defwa nou wè pa gen chemen, men Bondye fè chemen kote ki pa genyen yon chemen. So vin nou kontinye priye pou prezidan an, pou ke Bondye ka fè kè l chanje, pou ke l ka fè lwa ki vrèman ede imigran andedan Ozetazini. Ankò yon fwa, se avoka Orlandy Joseph Adolphe e pase yon bon apremidi. Ciao.